Bonjour, bonsoir, bienvenue nan chanèl la. Si se premye fwa n ap fè rekonesans, non pa mwen se Jennifer e mwen vann rad pèpè sou entènèt la. So jodi a mwen vini avèk yon videyo ki vrèman vrèman enteresan. Mwen pral pataje ansanm avèk nou 4 fason ke ou kapab fè kòb, ou kapab fè minimum at least 100 dola Ozetazini pa jou. So, san ou pa nan on schedule, ok? So, kounye a nou pral pase yon ti bout videyo pou nou ka montre ou kijan ou ka abòne avèk chanèl la. Rete konekte, n ap retounen kounye a. Ok, so kòm m te di nou deja, mwen pral pataje ansanm avèk nou kijan nou kapab fè at least minimum 100 dola pa jou Ozetazini. So mwen menm, mwen vrèman, pou m ta ban nou yon ti entwodiksyon de mwen menm, mwen pa jisteman vann pèpè. Menm avan menm mwen te kòmanse vann pèpè, mwen te gen lòt bagay ke mwen konn fè akote de travay mwen pou mwen fè kòb. Mwen pa yon moun ki jis, like, si n ap swiv mwen depi ane pase, nou ka wè mwen pa yon moun ki jisteman vle rete sou, just depan sou travay. M toujou ap chèche lòt fason ke mwen kapab fè lajan. So, mwen wè li nesesè paske mwen konnen anpil, anpil, anpil moun nan tan sa, espesyalman nan tan kowona, ki p ap travay, paske travay yo fèmen, oubyen moun k ap chèche travay, men yo poko jwenn travay. So, opsyon sa li menm, li vrèman, li ap bon pou kèlkeswa moun ki ap chèche travay ki poko jwenn travay, oubyen pou yon moun ki gen travay men li ta vle fè yon bagay akote, opsyon sa yo li menm l ap bon pou li menm. Ok, men nan tout sa mwen pral pataje yo, li nesesè pou pale anglè, oubyen pou pale anglè, pou ekri anglè, paske tout konpayi sa yo se konpayi anglè, avèk moun ou pral pale yo se anglè y ap pale, yo pa pale kreyòl, ni yo pa pale lòt lang, e se anglè ou sipoze ta sipoze ekri anglè, pale anglè, e konprann anglè. Ok, so premye bagay ke ou kapab fè pou fè kòb Ozetazini, ou kapab aplike pou yon konpayi pou delivre grocery, pou delivre machandiz. Ok, so mwen menm, pèsonèlman, mwen travay pou yon konpayi ki rele Shipt. So, kisa Shipt la ye? So, Shipt li menm li se yon konpayi kote ou ka delivre, ou ka fè livrezon e machandiz pou konpayi a. So, mwen menm, m ap jis ba ou yon egzanp. So, konpayi a li menm li genyen kliyan, kliyan yo ale sou sit konpayi a, yo mete òdè, epi ou menm menm, ou se moun nan k ap al delivre òdè a bay moun nan. Ou ale nan shop magazen an, ou shopping pou òdè a, epi ou delivre òdè a, ou delivre òdè a bay kliyan. Ok, se tankou yon moun k ap fè Uber, but diferans ki genyen an, Uber a li menm ou jis al chèche moun nan epi ou mennen moun nan kote l prale a. Diferans ki genyen an, ou menm, w ap al andedan magazen an, w ap shopping pou moun nan, epi w ap al pote machandiz yo bay moun nan. Ok, sa se premye fason ou kapab fè minimum 100 dola pa jou. Mwen menm, mwen konn fè l, e mwen konnen ou kapab fè minimum 100 dola pa jou. Sa depan de kote ou rete, sa depan de konbe de tan ou genyen pou travay. Ok, so paske konpayi sa, ou pa nan schedule, ou pa bezwen nan yon schedule regilyè. Ok, ou travay lè ou gen tan, lè ou vle. Ok, so dezyèm fason ankò ke ou kapab fè kòb, ou kapab fè virtual assistance. Kisa virtual assistance lan ye? Virtual assistance lan se ankò ou yon asistan k ap travay an liy. Ok, so kòm nou konnen kounye a, gen anpil moun ki pa genyen tan, swa moun nan ka yon doktè, li travay nan lopital yo, lopital yo vrèman okipe, li ta bezwen pou voye kèlke email, li ta bezwen pou menm pou pale avèk yon moun nan telefòn pou li. So, gen konpayi menm ki pran w kòm yon kontraktè, ok, so kòm yon kontraktè, ou yon endepandan kontraktè ou ye, konpayi a li menm li, eskize m, Konpayi a li menm li hire ou, epi ou menm menm ou travay kòm yon virtual assistant an liy. Ok, so tout bagay w ap fè, w ap fè sou konpitè oubyen w ap fè l nan telefòn. Moun nan ka bezwen pou schedule yon doktè appointment pou li. Moun nan ka bezwen pou fè yon tikè avyon pou li. Moun nan ka bezwen pou ale nan post office la pou voye yon mail pou li. Sa pral depann de sa moun nan li menm li request pou ou menm ou fè. So, konpayi ke ou kapab aplike pou fè virtual assistance li rele Fancy Hands. So, m ap mete tout enfòmasyon sa yo anba videyo a si ou ta vle devni yon shopper, si ou ta vle devni yon moun k ap fè livrezon pou Shipt, m ap mete enfòmasyon anba tou, ou ka jis klike sou lyen m ap mete anba videyo a, epi pou ka aplike, ok? So, twazyèm fason tou, ou kapab fè kòb, ok? So, ou kapab fè kòb, fè yon social media management. So, social media management, espesyalman pou moun ki vrèman enjoy social media, pou moun ki renmen telefòn yo, pou moun ki renmen Instagram, pou moun ki renmen Facebook, gen gwo konpayi, ok, so gen gwo konpayi ki vrèman pa gen tan. So, ki vrèman pa gen tan pou y al poste, oh, nou gen sale jodi a, oh, nou gen buy one get one. So, jis pou m ba ou yon egzanp, so, ann nou di Walmart la. So, Walmart se yon gwo konpayi, yon I don't know, multi-billion company, I don't know. So, yo gen store toupatou. So, ou panse mèt Walmart ap chita sou Facebook la pou ekri, oh, nou gen sale, nou gen sale k ap pase nan Walmart la, nou gen buy one get one free? No, yo pa gen tan pou sa, because yo gen tan yo plis enpòtan pou yo fè lòt bagay. So, yo menm sa yo fè, yo pran moun, yo pran virtual assistant, epi ou menm menm, ou travay lakay ou sou òdinatè, yo ba ou kisa pou fè chak jou, epi ou poste l sou Facebook Walmart, ou poste l sou Instagram Walmart, ou poste l kenenpòt kote yo di pou poste l la. Men tout bagay sa yo ankò, w ap bezwen konnen kijan pou itilize konpitè, kijan pou pale anglè, paske tout travay sa yo se travay anglè ke yo ye. Ok, so katriyèm fason ankò ke ou kapab fè kòb la, ke ou kapab fè kòb, ou kapab fè delivery again pou Grubhub oubyen pou Instacart. So, m kwè tout moun k ap viv Ozetazini, nou konnen de Instacart. So, Instacart li menm se menm jan avèk Shipt li ye, se yon konpayi livrezon de machandiz, yo peye w pou ale shopping pou machandiz lan, epi w al delivre l ba konpayi a. Mwen menm, mwen se yon shopper pou Instacart too, but m poko janm fè Instacart. M poko janm fè Instacart. Yo te apwouve pou m travay ansanm avèk yo, m poko janm fè l. Men Shipt li menm mwen fè l tou. M poko fè Grubhub, m poko fè sa yo paske mwen ti jan okipe avèk biznis mwen, avèk lòt bagay, travay. Men mwen wè li nesesè pou m te ka pataje enfòmasyon sa ansanm avèk nou pou moun k ap chèche lòt bagay akote. Mwen vrèman rekòmande Shipt paske moun yo, non sèlman konpayi a peye byen, konpayi a peye yo byen, epi customer yo tou yo peye yo, yo ba ou tip. So, si customer a li menm li ba ou tip, konpayi a ba ou tip, nan an average, ou ka fè at least 20 dola pa è, ok? Ou ka fè at least 20 dola pa è, sa depann si customer a tip ou. Ok, so mwen swete ke enfòmasyon sa yo ke m te pataje ansanm avèk nou jodi a, ke ou jwenn yon leson oubyen ou aprann yon bagay. Se, si w ta vle plis enfòmasyon de kijan ou kapab devni yon Shipt shopper, ok, kijan ou kapab devni yon moun k ap travay pou Shipt, fè m konnen, kite yon kòmantè anba videyo a, fè m konnen pou m ka mete plis videyo pou m ba ou plis esplikasyon, kijan pwosesis aplikasyon an ye, and kisa w ap bezwen, kisa w ap bezwen pou kòmanse travay avèk Shipt. Ok, so kòm m di nou konsa, mwen vrèman rekòmande l, vrèman rekòmande l, at least eseye l, m kwè ke ou p ap regrete dèske ou te eseye. Mwen menm, pèsonèlman, m konn fè l, epi m konn fè bon kòb nan li. Gen yon semèn, m te jis fè, m te jis sèlman fè 12 shop, epi m te fè 289 dola. Ok, so, m pa t menm mete, ou pa menm bezwen mete tèt ou nan schedule, ou travay lè ou vle. Ok, ou travay lè ou vle, si w ka travay nan apremidi, ou fè l nan apremidi, si w ka travay nan maten, ou fè l nan maten. Li vrèman flexible pou moun ki pa gen tan, pou moun ki gen timoun piti, men ou ta still vle fè yon ti lajan akote, li vrèman bon. Ok, li vrèman bon. So, si w te renmen videyo sa, ba li yon thumbs up, ok? E pa bliye pataje avèk lòt moun ki ap chèche yon bagay pou yo fè. E mwen swete ke videyo sa li menm ou te aprann yon bagay nan li. Pa bliye nou mete videyo sou chanèl la chak mèkredi an kreyòl e chak dimanch an anglè. Rete konekte ansanm avèk nou, abòne pou ka jwenn plis enfòmasyon de bèl lòt videyo ke nou pral pataje ansanm avèk ou de kijan ou kapab fè lajan nan ane 2021 an, nan ane 2021 an, ok? Mèsi dèske ou te gade videyo sa e m ap wè ou nan yon lòt videyo. À bientôt. Bye!